Bonswa zanmi m yo, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Nou tout anfòm? Jodi a la, nou konnen se 18 janvye 2021. Bon, jodi a la m vini byen ta paske m sot travay ta. M oblije ban nou ti videyo sa ki pap twò long. M swete nou tout anfòm anba zèl Bondye paske lè nou anba zèl li nou pwoteje. Mwen di nou mèsi paske m wè nou kòmanse pataje, nou abòne. Mwen di nou mèsi anpil. Ou menm ki pako fè sa, ou ka moute sou kont YouTube la, ou ka make Michel Lenoir, epi w ap wè tout videyo nou poste yo, epi w ap ka al ban nou love la, w ap abòne, pataje, epi a chak fwa nou pibliye yon nouvèl videyo, w ap wè l a tan. M di w mèsi dèske w pral fè sa kounya. E m di tout moun ki kòmanse, ki abòne yo, love pou nou. Mèsi anpil. Videyo nou jodi a pap long paske li kòmanse ta. M fèk sot travay. M oblije vin ban nou ti videyo sa kanmenm. E m ap pase brèf sou Mibalè. Sou Mibalè, gen yon gwoup nèg e yo pa rive idantifye ki antre, yo kraze, yo boule. E m kwè nèg yo boule komisarya, yo boule meri, yo boule yon biwo ona, yo boule yon pakèt bagay ankò, eksetera. Sa vle di, se pou m te montre nou nan ki sitiyasyon peyi sa ye jounen jodi a. Imajine w, menm ke ta gen yon gwoup nèg oubyen yon gwoup politik oubyen yon opozisyon, yon gwoup opozisyon, paske mwen menm m pa rele nèg Ayiti, sa m wè Ayiti yo opozisyon. Opozisyon pa, e pa konsa yo ye. M kwè gen plizyè moun la k ap viv nan lòt peyi, yo wè kòman opozisyon ye. Lè yon moun li di li rele tèt li se opozisyon, en en, se pa konsa. Se pa kòmsi e lè moun sa sou pouvwa sa, gade, ou pèsekite l avèk kawotchou, ou pèsekite l dèske l fin fè yon bagay, ou voye kraze l. En en. Se pa konsa opozisyon ye. Bon, m pap pran Kanada, m pap pran Etazini, m konnen peyi sa yo nou renmen yo anpil. M pral pran la Sendomeng, kòman demokrasi a ap byen mache Sendomeng, paske Ayiti pa gen demokrasi. Yon opozisyon, w ap wè gouvènman sa sou pouvwa, l ap veye tout feblès li, epi lan kanpay pou l al gade èske si l ka bat rejim sa pou l pran plas la. Men se pa manifestasyon, se pa kraze brize, se kòmsi prezidan fin fè sa, m wè l pa bon, m fè yon lòt gwoup al kraze l. En en. Pou kiyès ou fè sa? Pou prezidan, pou gouvènman k sou pouvwa w fè sa, oubyen pou leta w fè sa? Gen de moun k ap fè politik Ayiti ki rele tèt yo militan. E si mwen menm militan sa yo, swadizan yo rele militan, m t ap reflechi yon lòt fason. Paske se tèt nou n ap fè nou mal mesye. Jovenel fin fè yon bagay, ou kraze l, demen si Dieu veut ou pran pouvwa, imajine w pou wè, èske se pa li ou pral retounen fè toujou? Ò, se kòmsi ou menm, ou rete nan politik, ou fè politik, ou veye feblès gouvènman an, epi ou mete pye w lan dlo, lè m di pye w lan dlo, ou moute mòn, epi w al vann sa w genyen an avèk popilasyon an, epi popilasyon an menm nan pou l ka chwazi w, epi pou w al gouvène. Men se pa kòmsi ou anfas yon prezidan, tout sa l fè ou vle kraze l. Sa pa fèt. Se sèl Ayiti sa fèt. Se sèl Ayiti ou wè tout kalite bagay. Men m kwè, mesye, li an 2021, li lè li tan pou n chanje estrateji. Se kòmsi yon prezidan sou yon pouvwa, si l fè, si l fè ti kay sa pou malerèz sa, nou pa bezwen kraze l. Si l fè, si l fè biwo sa pou leta, nou pa bezwen kraze l. Paske lè n, si kòmsi prezidan an ale, rejim nan ale, se nou k pral ranplase l. Lè sa a, n ap jwenn li, n ap fè yon lòt. Nou p ap fè sa l fè a, n ap fè yon lòt. Lè sa a, ogmantasyon an ap pi wo. Men, si chak sa yon gouvènman fè, nou kraze l, Ayiti ap toujou rete nan sa l ye a. Gade la, gade la Sendomeng. Èske nou pa wont, mesye? Hein? Nou vwayaje, nou fè tout bagay, atò pou n ap gade Ayiti konsa, epi lè, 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 lè yon machin leta boule, se kontan n kontan, epi nou bezwen antre nan leta, epi nou bezwen al dirije pèp la. Men, a yon moman done, mesye, fè nou poze tèt nou kesyon pou nou di, mesye, an nou chanje estrateji. Paske, jodi a se entèl, demen se ka mwen menm. E pa gen yon fason pou yon peyi fè avan si se pa yon echèl li ye. Prezidan sa fè sa, ou kite l, ou kite l fè l, epi ou pran plas la, ou fè lòt. Lè sa a, peyi a ap mache. Men, Ayiti, podyab Ayiti pa gen anyen ladan l. Yon moun ki swadizan ki se gouvènman, ki fè sakrifis, li fè yon biwo, oubyen li fè yon depatman ki pou l sèvi pèp la. Ou menm opozisyon, ou pase anba ak ti gwoup nèg ou al kraze yo. Sa sa vle di? Men mesye, li lè li tan pou nou pran konsyans, sa n ap fè a pa bon, e n ap fè l lontan, nou wè sa pa pote fwi. Mesye, konsyans! E konsyans pou ki fè nou retire kò n nan sa n ye a la. Kòm se tout pwen sa yo m te vle di sou afè bagay sa ki pase Mibalè a, sa byen egrèt, paske imajine w pou.